Ministè Sante Piblik ak Popilasyon resevwa kle yon sant pwodiksyon oksijèn vandredi 22 dawout 2025 lan. Se Pwogram Nasyonzini pou Devlopman ak Fon Mondyal ki pèmèt reyalizasyon sant pwodiksyon oksijèn sa a ki twouve l nan lokal Sonapi a. Pandan li remèsye PNUD ak Fon Mondyal pou sant pwodiksyon oksijèn sa a, minis Sante Piblik la, Doktè Sinal Bertrand, pwofite lanse yon avètisman bay tout lopital ministè a fasilite jwenn oksijèn sa yo. D'entrée de jeu, n ap felisite reprezantan PNUD lan e ki fasilite nou jwenn 3 gran aparèy pou n ap ponpe oksijèn, men an prezans de PNUD n ap tou pwofite lanse yon mesaj ofisyèlman an favè moun ki pi mal. Nòmalman, nou di si se yon enstitisyon piblik ou ye, ou depann de ministè sante piblik, pri bonbòn oksijèn nan se 4000 goud, pa depase 4000 goud la, men l ka pi piti tou. E si gen yon prive, nou fasilite nan yon pri derizwa bonbòn oksijèn nan, n ap mete pri pou vann li. Si w vle achte l deyò, vann li pri w vle, sa se ou menm, men si n fasilite w. Lè gran zopito tankou Lapè, Jistinyen, avèk Eliazar Germain e dot lopital ki inivèsitè, n ap eseye fè tout efò n pou n bay bonbòn oksijèn nan gratis, sitou nan ka ki ijan yo. Sant pwodiksyon oksijèn sa a gen yon kapasite pou l pwodui 120 tib oksijèn chak jou. Anplis, li pwodui trè bon kalite oksijèn. Aparèy yo pwodui 10 tib chak 6 è de tan. Donk, 24 è de tan de travay, n ap gen 120 tib. Sa se 3 aparèy, 10 chak 6 è de tan. N ap gen 10, 3, bon, pratikman 30. 24 è de tan, l ap ba w pratikman 120. Donk, se pratikman nou menm, jan nou kanpe la, nou son, nou prèske, kòman m te ka di nou, nou pi bon nan pureté pa rapò avèk lòt oksijèn k ap viv, k ap vann sou teritwa ayisyen an. Aparèy nou genyen an se yon aparèy de Novair, rele Pinium 400. Se meyè konpayi ki pwodui e pou ki fè aparèy oksijèn mondyalman. Li se nimewo 1 mondyal. So, aparèy ke nou genyen an, se Pinium li ye, se meyè kalite. Lòt depatman yo te deja gen kapasite pou pwodui oksijèn. Nan sans sa, minis Sante Piblik ak Popilasyon an, Doktè Sinal Bertrand, ankouraje direktris ak direktè depatmantal sante yo pou yo fè yon bon jesyon de sant sila yo. Nou pa genyen l la sèlman lan depateman de Lwès, nou genyen o nivo direksyon depatemantal yo k ap jere dè aparèy ki gen dwa pi piti ke sa yo. Se sa k fè nou mande tout direktè oubyen direktris depatemantal nou yo, n ap pale de Hans Humboldt du Cap, nou pale de Eriben nan Nòdwès, nou pale de Clairvin nan Nòdès, se yon mesaj nou voye pou tout, de Noël ki nan Lwès, de Wolf ki nan Sant, n ap pale lè 2 Estè nou yo, youn ki nan Nip, youn ki nan Sid, nou pale de Boutwòs nan Jeremi, nou pale de Doktè Judson nan Sidès. Mesaj la nou voye l pou tout direktè nou yo, pou yo gen yon kontwòl sou oksijèn nan. Nou konnen kantite de moun ki mouri pou kesyon doksijèn, nou konn kantite moun nan ijans ki pa jwenn aksè a oksijèn. Jodi a, m panse li rezoud, li rezoud atravè tout depatman yo, men nan fokis sou depatman Lwès la, ke nòmalman se Fon Mondyal atravè PNUD ki ban n sipò sa a. Minis Sante Piblik la, Doktè Sinal Bertrand, rete detèmine nan travay pou pèmèt tout moun jwenn swen sante, sitou sila ki pi vilnerab yo. Nan sans sa, prevansyon ak sansibilizasyon se youn nan chwal batay li depi lè l rive nan tèt ministè Sante Piblik ak Popilasyon.